Kòman nou ye? Jodi a m fè videyo sa, pa bliye ke chak jou mwen pwomèt nou m ap ban nou yon videyo nan gwoup J Motivation. Si w poko fè pati de gwoup sa, ale sou Telegram, ok, m ap kite link la anba videyo sa pou w ka fè pati de li. So, jodi a m vin pale nou de vizyalizasyon, meditasyon. Gen meditasyon pou kò l epi genyen vizyalizasyon meditasyon. Kisa ki vizyalizasyon meditasyon an? Vizyalizasyon meditasyon an se lè ke ou pwojte imaj pozitif. Ann pran yon egzanp, pa egzanp, ou ta renmen wè ke ou nan pi bèl plaj ki New York oubyen ki New Jersey, m pa konnen. Ou ta renmen nan pi bèl plaj ki Calico Beach, ou ta renmen wè w nan pi bèl plaj ki Miami an. Ebyen ou fèmen zye w, ou vizyalize sa, oubyen ou fè yon foto. Ban m ban nou yon lòt egzanp de vizyalizasyon. Pa egzanp, mwen menm, mwen sipoze yon premye bilyonè ayisyen, wè. Mwen picturing this, mwen fè foto a, ok, epi sa w tande a, mwen mete l lakay mwen chak jou avan m dòmi, m fèmen zye m, mwen wè m se yon bilyonè. Ou pa bezwen gran pou kòmanse, men w bezwen kòmanse pou w ka gran. Pataje videyo sa a nan gwoup WhatsApp nou, ok, avèk tout moun nou, epi fè pati de gwoup J Motivation an.